Aplodi frè Jean Albert. Bondye avè w. Aswè a nou santi se yon plezi pou nou kapab nan tanp Bondye a pou nou pote pawòl li. Donk, nan moman 40 lan, donk asireman gen anpil moun ki deja beni, e mwen menm, mwen se youn ladan yo. E ane sa a, nou gen yon tèm k ap trete. Alò, m pa konnen si asanble a ka raple m tèm e 40 lan. Sonje kote Bondye te pran w. Nou jwenn li se nan Matye chapit 11, le vèsè 28. N ap li sèlman vèsè 28 la. Li di, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Donk, sonje kote Bondye te pran w. Donk, frè e sè, nou kapab di, e tèm konferans lan, oubyen tèm 40 lan, li fè apèl à la conscience de l'homme. Donk, tèm nan, li ap eveye lòm, donk, de eta ke lavi l te ye otrefwa. Donk, sa vle di, donk, chak moun ki la, gen yon moman lavi w te ye. Chak moun ki la gen yon moman, donk, lavi w te ye, menm si mwen menm mwen pa konnen. Donk, tèm nan, li ap eveye lespri nou pou l fè nou konnen, donk, lontan oubyen nan jou pase yo, kòman m te ye, e jodi a, si m ta fè yon refleksyon, donk, m kapab di kote m te ye. Donk, frè e sè, anpil moun, pafwa yo pa sonje kote yo te soti, oubyen yo pa sonje kisa yon moun te fè pou yo. Donk, pafwa, moun gen dwa fè yon bagay pou moun nan, epi aprè kèk tan, li bliye sa w te fè pou li. Olye pou moun nan ta di w mèsi oubyen olye pou l ta rekonesan anvè sa w te fè pou li a, donk se frèt li mete pou ou. Donk se bat li bat ou, se joure l joure w. Se, donk, imilye l imilye w paske li pa sonje sa w te fè pou li, vwa pou l ta rekonesan, pou l ta rekonesan anvè sa w te fè pou li. Donk, frè e sè, yo rakonte yon ti kout istwa kote yon jèn gason, e aprè ke li fini etid li, donk, toudenkou, e paran l vin mouri, ni manman l ni papa l, toulède moun sa yo mouri. E li fini lekòl li, li pa konnen kisa pou l fè. Donk, fòk li ta antre nan inivèsite oubyen fòk li ta aprann yon lòt bagay. Donk, yo di nou ke li gen yon tonton l ki te pran responsablite l pou l te voye l nan inivèsite. E jèn gason sa a, li fè katran ap etidye e diplome gras a tonton an. E jèn gason sa a vin travay, li vin achte yon machin. E tonton an vin malad. Yo voye nouvèl bay jèn gason sa a, tonton an te voye l nan inivèsite a. E yo di l, donk, men tonton an malad, pran machin sa a, mennen l vin pran l, mennen l lopital. E l fè konnen ke li gon lòt kote l prale. E malerezman, donk li pase nan menm wout kote tonton an te ye a. E yo di l, men tonton an pou l pran l, pou l ale avè l lopital. E jèn gason an pa t deside fè sa, e l te ale, l te kite tonton an. Donk, frè e sè, sa vle di gen anpil moun ki la, donk Bondye fè yon bagay pou yo, donk yo pa menm sonje sa. Vwa pou ta rekonesan anvè Bondye. Donk, e pi devan yo di machin-lan ta pral kraze, epi, donk, li te vin an defayans nan vi sa. Frè e sè, aswè-a, si ou menm ou pa rekonesan anvè Bondye, donk ou kondane, ou pa avanse pi devan. Si aswè-a, frè e sè, pa rapò a sa Bondye te fè pou ou, pa rapò a sa kote Bondye te pran ou nan monn sa a, pa rapò a sitiyasyon ki te nan lavi ou, donk si ou pa rekonesan anvè Bondye, frè e sè, ou kondane pou pa avanse pi devan. Paske, donk, yon Bondye ki fè anpil bagay pou nou, donk nou ta dwe rekonesan anvè l. Donk, frè e sè, maten, aswè-a, si toutfwa ou te yon moun ki pa rekonesan, si toutfwa ou te yon moun ki pa sonje sa Bondye fè pou ou, frè e sè, ou se yon moun, m kapab di ou se yon moun fou, ou se yon moun ki pa gen bon konprann, e ou se yon moun, frè e sè, donk ki pa vle avanse nan lavi sa. Donk, frè e sè, si nou ta fè yon sivòl sou tèks la nan Matye chapit 11, apati de vèsè 28, donk genyen twa eleman ke nou konsidere nan tèks la. Donk nan vèsè 28 la, donk ki di, si nou ta gade tèks la, li di, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, et je vous donnerai du repos. Donk nan fraz sa a, oubyen nan tèks la, genyen twa mo, genyen twa mo ke nou konsidere, donk se sou li nou ka chita atravè tèm nan. Donk frè e sè, donk premye mo a, se être chargé et fatigué. Donk se premye mo ke nou konsidere nan tèks la. Être chargé et fatigué. Donk frè e sè, nou kapab di yon moun ki chaje e ki fatige, nan monn sa a, se yon moun ki gen yon fado l ap pote. Se yon moun ki gen yon fado l ap pote, e fado sa a, li pa konn kisa pou l fè pou l depoze l atè. Se yon moun ki gen yon chay l ap pote, donk chay sa a, li pa konnen kisa pou l fè pou l depoze l atè, pou l libere anba chay la. Donk se konsa moun sa ye. Donk moun ki chaje e fatige, se yon moun kote, frè e sè, lavi a ap boulvèse l. Donk sa ka rive maladi an pale w, donk li vin yon fado pou ou, li vin yon chay w ap pote, donk ou pa konn kisa pou w fè. Frè e sè, anpil moun genyen 2 zan, 3 zan avèk yon maladi ki anpare yo, yo pa konn kisa pou yo fè, donk nou kapab di se yon chay moun sa ap pote. Frè e sè, yon maladi kapab yon chaj. Yon pèsekisyon kapab yon chaj. Donk, tanto ou gen tèl maladi, donk tanto maladi a vire yon lòt fason, tanto, frè e sè, maladi a transfòme yon lòt fason. Donk, tout priye ou priye, donk maladi a poko kapab kite w. Sa se yon chaj ke mwen menm avèk ou n ap pote. Donk, otè a di, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, je vous donnerai du repos. C'est la charge ke nou ap pote, frè e sè. Se youn nan bagay ke nou kapab konsidere. Yon maladi kapab yon chaj, pèsekisyon, li kapab yon chaj. Donk, pa gen lajan, donk pou regle kèk bagay. Anpil de fwa nou leve, nou pa gen yon goud pou nou achte yon bagay. Donk, pitit ap kriye. Donk pwoblèm tout kote, nou pa gen lajan. Donk kay la pa gen lajan pou nou regle kèk bagay. Donk frè e sè, donk nou kapab di se yon chaj nou ap pote, paske nan kay la pa gen mwayen. Nan kay la pa genyen mwayen pou nou fè yon seri de bagay. Donk pafwa frè e sè, donk chaj n ap pote, li kapab yon pwoblèm pou fanmi an. Pafwa, donk youn pa kapab konprann lòt, paske tanzantan se gribouy, tanzantan se yon kont ki genyen, frè e sè, donk fanmi an gon chaj l ap pote. Donk se premye bagay oubyen se premye eleman nou kapab konsidere nan tèks la. Frè e sè, kote Labib di, donk être chargé et fatigué. Donk aswè a, frè e sè, asirèman nan sal la la, gen moun ki chaje e fatige, gen moun maladi ap trakase yo, gen moun, frè e sè, pèsekisyon nan kò yo, gen moun, frè e sè, donk ki pa gen mwayen pou fè yon seri de bagay. Frè e sè, se yon chaj n ap pote. E dezyèm eleman ke nou kapab konsidere, toujou nan vèsè 28 la, donk, non sèlman chaje e fatige, men dezyèm eleman ke nou kapab konsidere, se l'appel de Jésus à tous ceux qui sont chargés et fatigués. Donk li di, venez à moi, c'est l'appel de Jésus. Venez à moi, c'est l'appel de Jésus adressé à tous ceux qui sont chargés et fatigués. Aswè a, Labib di Jezi Kris ap rele nou pou nou vin jwenn li paske nou chaje e fatige. Donk, aswè a, frè e sè, m ap di w ke se sèlman Jezi ki kapab transfòme maladi yo. Se li menm ki kapab transfòme pèsekisyon yo, se li menm ki kapab geri yo, se li menm ki kapab, donk, rezoud pwoblèm sa yo, paske li di nou, venez à moi, li di vini jwenn li, vous tous qui êtes fatigués. Donk, c'est l'appel de Jésus à tout le monde. Se pa sèlman moun ki kretyen, se pa sèlman moun ki pa, se pa sèlman moun ki kretyen, men ni moun ki kretyen, ni moun ki pa kretyen. Jezi Kris ap di nou, vini jwenn mwen. Tout moun ki chaje, tout moun ki fatige, vini jwenn mwen. Donk aswè a, donk ou menm, ou menm ki gen yon maladi, donk ou dwe remèt li bay Bondye. Ou menm ki gen yon pèsekisyon, ou dwe remèt li bay Bondye. Ou menm, frè e sè, ki te nan yon moman difisil, Jezi Kris lanse un appel à vous. Li di pou vini jwenn li. Paske li konnen, donk nan monn sa a n ap viv, nou ap chaje avèk pwoblèm, nou ap chaje avèk difikilte. Li di nou vini jwenn li. Donk, e li lanse apèl la. Frè e sè, Jezi, se sèl moun ki kapab kalme tout soufrans ki genyen nan lavi nou. Frè e sè, tout bagay posib avèk Jezi. Men anpil de fwa, donk nou ap fè rebèl. Anpil de fwa, donk yon moun ki pa kretyen an, anpil de fwa, donk y ap anonse levanjil la. Donk anpil de fwa, moun sa gen yon chay peche l ap pote. Donk Labib di, donk aswè a, Jezi Kris ap rele w, l ap di w, vini jwenn mwen. Paske m kapab konsole w. Donk chay peche ki sou do nou an, donk peche, frè e sè, se youn nan bagay ki mete nou an kontradiksyon ak Bondye. Se youn nan bagay ki mete obstak. Se youn nan bagay, frè e sè, ki rann nou pa konekte avèk Bondye. E se youn nan pi gwo fado ke lòm ap pote, c'est le péché. Donk aswè a, donk cet appel est lancé à ou menm. Donk Jezi Kris ap di nou vin jwenn li, paske nou fatige, paske nou chaje, e l ap ba nou repo. Konbyen moun aswè a, donk ki nan sal la, ki poko aksepte Jezi kòm sovè pèsonèl yo? Konbyen moun aswè a, donk ki ap benyen nan bafon peche? Konbyen moun ki swadizan ki kretyen, men frè e sè, donk se rad la ki sou li, donk se mikwo a ki nan men l, men ki ap benyen nan bafon peche. E la parole de Dieu nou di aswè a, Jezi Kris lanse apèl la a ou menm, l ap di w vin jwenn mwen. Donk menm si moun bò kote a pa t konnen nan ki eta w te ye, menm si vwazen la pa t konnen nan ki eta w te ye, menm si komite legliz la pa t konnen nan ki eta w te ye, men cet appel est lancé aswè a, l ap di w vin jwenn mwen. Nou tout ki fatige, nou tout ki chaje, cet appel est lancé à ou menm. Jezi Kris lanse apèl la a tout moun, frè e sè. Donk, kiyès moun ki ap fè rebèl? Kiyès moun ki rete nan, donk, enkredil? Donk, se vre, se vre. Se vre, frè e sè, moun wè w ap mache, men poutan w ap benyen nan bafon peche. Aswè a, frè e sè, apèl la, li lanse avè w, frè e sè, se dezyèm eleman ke nou kapab konstate nan tèks la. Premye bagay, se ke nou te wè être chargé et fatigué. Dezyèm bagay la, se ke Jezi, li lanse apèl la a tout moun ki chaje e fatige. E twazyèm eleman ke nou konsidere toujou nan vèsè 28 la, se non sèlman li di, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, e twazyèm bagay, et je vous donnerai du repos. Donk, daprè, et je vous donnerai du repos, donk li vini, li ekri o fiti. Sa vle di nenpòt moun ki pa dakò vin jwenn Bondye, ebyen pwoblèm nan, frè e sè, donk ou di l ap rete konsa. Et je vous donnerai du repos. Aswè a m ap di w, frè e sè, Jésus-Christ est la seule source du vrai repos. Jezi Kris, se li menm ki bay repo tout bon an. Frè e sè, pa gen moun ki kapab padone peche. Chak moun ki kapab fè sa, je vous donnerai du repos. C'est la parole de Jésus. Je vous donnerai du repos à tous ceux qui acceptent l'appel de Jésus. A tout moun ki aksepte apèl Jezi Kris li lanse a. Frè e sè, si ou vle viv lavi w byennere, si ou vle, frè e sè, viv lavi w, donk, non, viv lavi w kòrèk, si ou vle, frè e sè, donk, geri de maladi ki antrave lavi w la, si ou vle geri peche ki ap mennen w nan lanfè a, Jezi Kris lanse apèl la, e lòske ou dakò pou vini, e lè sa, frè e sè, w ap jwenn vrè repo. Frè e sè, anpil moun pa gen repo. Donk, se vre y ap viv sou tè sa, se vre y ap viv sou tè sa, men an reyalite, yo pa gen repo. An reyalite, y ap viv, y ap mache, men yo pa gen repo. Se vre, y ap fonksyone, yo soti, y al travay, yo manje, yo bwè, men yo pa gen repo. Men aswè a, frè e sè, Jezi Kris, li pwomèt chak moun ki dakò pou dechaje. Jezi Kris lanse apèl la a chak moun ki dakò pou remèt peche yo. Jezi Kris lanse apèl la a chak moun ki dakò pou remèt tout sa ke nou la fè ki mal yo. Jezi Kris lanse apèl la a tout moun ki poko aksepte Jezi, pou ke yo kapab rekonèt ke Jezi se sèlman le vrè repo. Donk manman w kapab di, bon, pitit gason m, m ap mete w lekòl, m ap ba w lajan, m ap abiye w, m ap fè yon seri de bagay pou ou. Men lè sitiyasyon an difisil, li p ap kapab fè anyen pou ou. Paske li pa kapab, gen kapasite l pa genyen. Lè maladi antrave lavi w, manman pa ka fè anyen pou ou. Lè maladi vini sou kous ou, pa egzanp, pou l detounen w, si se pa Jezi, ou p ap kapab avanse. Aswè a, frè e sè, ou dwe konnen ke Jezi se la sèl sous du vrai repos. E Jezi li pwomèt sa a tout moun. Frè e sè, le repos, nou wè nan tèks la, li vini après avoir venu vers Jésus. Donk, aprè ke ou dakò vini vè Jezi e w ap jwenn repo. Donk, anpil de fwa, frè e sè, donk se kòz ou menm ki fè, donk ou poko libere de sa k ap pase w la. Anpil de fwa, se ou menm ki koz ou poko libere de maladi a. Anpil de fwa, frè e sè, se ou menm ki koz ou poko libere de peche ki nan lavi w la. Anpil de fwa, se ou menm ki ap fè la soud zorèy, ou pa janm vle vin jwenn Jezi. Tandike yon chaj w ap pote. Tandike ou gen yon chay ki lou sou do w, ou gen yon chay w ap pote, men ou te refize remèt li bay Jezi. E aswè a ou bezwen kapte sa. Jezi lanse apèl la a tout moun ki dakò pou vini e tou prè l, e l dakò pou li geri w de tout sa k ap pase w la. Jezi Kris dakò, frè e sè, pou ke li kapab geri w de peche ki nan lavi w la. Frè e sè, ou pa bezwen donk netwaye vi w avan w vin jwenn Jezi. Ou pa bezwen di bon, donk gen bagay fò m regle avan. Gen bagay fò m al chache ranje yo avan, avan m aksepte Jezi. Donk anpil moun se sa yo di. Donk lè w lanse pawòl la, ou di yo, donk jodi a menm, li dwe fè sa. Donk moun nan reponn di non, m ap tann toujou. Non, m ap tann toujou. Gen bagay ki poko regle. Poutan, moun nan pa konnen ki sa k pral tann li pi devan. Li pa konnen kòman bagay la pral ye pi devan. Se vre m te gen pwoblèm ak entèl, se vre m te gen pwoblèm avèk entèl, men aswè a, donk si pawòl la lanse, w ap vin konnen ki sa k ap pase avèk entèl, se pou non Jezi. Paske, donk tout bagay ap vini, se aprè ke ou dechaje pwoblèm yo. Se aprè ou fin bay Jezi tout chaj yo, tout fado yo, ou di Jezi men lavi m. E Jezi li prè pou li rezoud pwoblèm nan e li prè pou l rezoud sitiyasyon an. Frè e sè, sonje kote Bondye te pran w. Frè e sè, gen de tèks kote Jezi Kris, de moun ki fè rankont avèk Jezi, e Jezi ta pral dan Jan chapit 4. La fanm samaritaine, donk, te nan yon sitiyasyon kote tout moun te rejte l. Oubyen, donk, nan zòn kote l te ye a, li pa gen relasyon ak tout moun. Li pa kapab gen relasyon ak tout moun, paske, donk, li te yon moun ki te genyen plizyè mari, li te yon moun, frè e sè, donk, sosyete a te rejte l. E Labib di, li pa fè rankont avèk Jezi. Li pa fè rankont avèk Jezi. E Jezi ta pral di fanm nan tout sa l te fè. Jezi ta pral di fanm nan tout sa l te genyen. Jezi Kris ta pral di fanm nan, donk men nan ki sitiyasyon ou te ye. E fanm nan ta pral mache di sa nan Jan chapitre 4, le verset 28, la femme, yo di nou, la femme ayant laissé sa cruche, et s'en alla dans la ville et dit aux gens, venez voir un homme qui dit tout ce que je fais. Voilà un homme m'a dit tout ce que je fais. Donk Jezi-Kris, non sèlman fè rankont ak fanm nan, donk li chache solisyon an, e fanm nan pral etone, e li prale mache pou di, vwala yon nonm ki di tout sa ke m te fè. Frè e sè, li enpòtan lòske Jezi fin fè yon bagay pou ou, ou pa dwe rete an silans. E si w rete an silans, frè e sè, menm bagay la kapab retounen sou ou ankò. Si w rete an silans, ou pa di sa Bondye fè pou ou, nan menm sitiyasyon kapab retounen ankò, paske lòske Bondye fè yon bagay pou ou, ou dwe konnen sa, ou dwe sonje sa, e ou dwe rekonesan anvè Bondye. E dezyèm tèks pou nou fini, se ke nan toujou nan Jan chapitre 5, le vèsè 15, Labib pale, donk nan Jan chapit 5 la, donk si w li Jan chapit 5 la, w ap wè li pale de yon paralitik au bord de la piscine de Bethesda. E jèn gason sa a, Labib di li te pase 38 an au bord de la piscine. Donk, e pisin, donk chak fwa pisin nan dwe ajite, donk yon moun dwe fè efò pou tonbe ladan l. Donk, e jèn gason sa a oubyen jenòm sa a, li pa gen kapasite pou l te tonbe nan pisin nan, paske li pa gen ase de fòs, li pa gen ase de kapasite pou te mache, pou te tonbe nan pisin nan. Donk, anpil de fwa, frè e sè, gen de lè ou menm ou ka fè yon mouvman, wi, men piske maladi bloke w, ou ret sèl kote, ou pa ka fè okenn efò. E Jezi Kris, li pa fè rankont avèk cet homme-là. E Jezi Kris pa di l, pran nat li. Donk, pa bezwen lage kò w nan pisin nan, non, men pran nat ou e leve, mache. E jenòm nan te pran nat li, li te leve, mache. E jennonm sa a te gen 38 an, li pa t rete yon sèl kote. Li pa t rete imobil. Li pa t rete sèlman avèk bagay sa a pou kont li. Paske, frè e sè, gen de mèvèy Bondye fè pou ou. Gen de bagay Bondye fè pou ou. Donk, li mande pou deplase. Li mande pou mache. Li mande pou ale nan vil yo pou al di sa Bondye te fè pou ou. Èske w sonje sa Bondye fè pou ou aswè a? Èske w sonje kote Bondye te pran w? Pou jan maladi sa a ka fini avèk ou, e Bondye, donk de jou an jou w ap wè li ba w fòs, li ba w fòs jiskaske w reprann lavi w ankò. Pou jan pèsekisyon sa a t ap enmède w, e gade w gade wè, donk pezape, pèsekisyon pral disparèt. Pou jan, frè e sè, donk pwoblèm lavi t ap menase w, e gade w gade wè, benediksyon ap antre nan mezon an. E ou met yon sèl kote, ou pa di anyen, ou pa janm di sa. Frè e sè, sentòm la, li te avanse nan vèsè 15 lan, nan Jan chapit 5, vèsè 15 lan, yo di cet homme s'en alla et annonça aux Juifs. Cet homme s'en alla et annonça aux Juifs que c'était Jésus qui l'avait guéri. Li te anonse aux Juifs ke moun ki geri l la, moun ki transfòme maladi a an gerizon an, se pa manman, se pa papa, se pa frè, se pa bon zanmi an, se pa tonton an, se pa moun ou konnen ki konn ap rele w cheri a, se pa li menm. Men se Jezi de Nazarèt ki te geri l. Donk aswè a, frè e sè, li enpòtan pou ke ou menm ou pran konsyans. Li enpòtan aswè a pou pran konsyans de lavi w. Èske Jezi te fè yon bagay pou ou, oubyen èske Jezi pa janm fè anyen pou ou? Anpil moun, frè e sè, olye pou yo rekonesan anvè Jezi, pou yo rekonesan anvè Bondye, donk yo rete lakay yo, yo pa vin legliz. Bon moun rive, donk yo pa pase nan anyen, sèlman rete. Donk wè moun sa li izole, li rete sèl kote. Frè e sè, sèt òm-la, li pa t rete yon sèl kote. Li te kanmenm fè yon mouvman. Li te kanmenm deplase e l al di lòt yo, men sa Bondye te fè pou mwen. Men nan ki maladi m te twouve m. Jezi li te ban m gerizon. Donk aswè a, si Jezi fè yon bagay pou ou, sa mande pou sonje sa. E sa mande pou di l mèsi. E sa mande pou rekonesan anvè l. E si w pa rekonesan, si w pa di l mèsi, ou kondane pou rete menm kote a. E si w dakò pou rekonesan anvè Jezi, si w dakò pou di l mèsi, si w dakò kote Bondye te pran w, frè e sè, donk ou aple pou avanse pi devan. Èske aswè a, gen yon moun ki la ki sonje kote Bondye te pran w? Si w sonje kote Bondye te pran w, ale nan tout vil yo. Donk, kanpe devan tout asanble pou di kòman Bondye te sove w anba yon maladi, kòman Bondye te retire w nan yon gwo doulè w t ap pase, kòman Bondye te voye lajan pou ou, donk nan fanmi an, nan kay ke w t ap pase, ou pa t gen mwayen, kòman Bondye te delivre w. Aswè a, si w dakò pou fè sa, Bondye ap ba ou benediksyon e w ap avanse pou pi devan. E konsa lavi w va beni, pitit ou va grandi, e fwaye w va grandi, e tout bagay va grandi nan lavi. Que l'on soit ainsi pour vous. Que le Seigneur vous bénisse.